Lè n te parèt nan sèvis enfimri prizon an, nou te mande yo yon kesyon trè teknik, èske yo dispoze kapòt nan prizon an? E erezman, pèsonèl la te di nou konsa, wi, yo konn bay polisye kapòt souvan nan prizon an. Nou mande poukisa nou gen yon prizon, epi anndan prizon an pou gen distribisyon kapòt k ap fèt ladan l. Aktyèlman la nou devan prizon sivil dè Gonayiv, anfèt ki pa yon prizon sivil nòmalman paske li pa respekte pyès prensip an matyè de sant penitansye e ki genyen ladan li ozanviwon 500 moun ki enkasere anndan prizon sivil sa a, ki lase kon sadin anndan de selil ki pa respekte pyès nòm. E ou gen yon selil li menm ki genyen 83 moun ladan li ki a 3 mèt de lajè e 5 mèt de longè pou y ap mete 83 moun, e pami 83 moun nan, yon bagay ke lalwa pa admèt, pou w ap mete kondane nan menm espas avèk moun yo menm ki la pou y al jije, ok, nou genyen 83 moun, e nou genyen 14 sèlman kondane. E nou gen yon selil ki gen li menm 82 moun, nou gen sèlman 6 kondane. Anfèt, lè w pran selil yo, pa genyen kabann pou detni yo, yo menm yo kouche, yo ekstrèmman kwense, yo pa gen dwa a lwazi, yo pa gen yon twalèt nòmal pou yo kapab fè bezwen yo, se nan bokit ke yo poupou. Mentnan, aksè pou yo ta genyen pou yo benyen an li menm chak jou ki pa fasil, yo konn fè 3, 4 jou san yo pa benyen. Anfèt, yo pa genyen posiblite pou yo kapab pran ti van anndan selil lan. E se yon selil ki ekstrèmman cho, ki fèt tankou se kavo ki nan simityè. Anfèt, sitiyasyon sanitè prizon li menm nan, li trè trè kritik, li trè mizerab. Gen yon sèvis enfimri anndan prizon an ki ekstrèmman mizerab, ki pa genyen kabann ki apwopriye pou kapab mete pasyan. Anfèt, nou genyen selil dè malad, e ladan li tou, yon pakèt moun ki gen tibèkiloz, genyen ki gen maladi po. Anfèt, chalè a, ki jan li anndan prizon an, ebyen, li vin krankrannen ebyen, moun yo anndan prizon an, gen nèg koulè yo chanje, e w ap wè tout men yo, se kon se moun ki boule nan dlo cho. Anfèt, prizon sivil dè Gonayiv, se pa yon prizon sivil nòmal nan tan n ap viv la, kote n ap pale deta de dwa nan peyi Dayiti. E lè w di w gen yon peyi ki genyen rejim politik ki se demokrasi, ou sipoze genyen respè li menm pou detni. E detni yo gen yon dwa, yo menm lè w mete nan prizon, fò w ba yo yon tretman nòmal, e fò w pèmèt yo tou gen aksè avèk metye pou lè y ap genyen pou yo retounen e entegre sosyete a, pou yo kapab vin de bon sitwayen, pou yo pa vin de kriminèl. Yo repati an 10 selil. Nou genyen selil ki genyen 83, 82, 87, nou genyen ki gen 36, nou genyen ki gen 15, nou genyen ki gen 16 tou, lè w pran selil dè minè yo, e nou genyen selil ki gen medam yo ankò ki ekstrèmman frajil, paske nan mitan medam yo nou genyen yon fanm gwo vant de 7 mwa li menm ki anndan selil sa a, kote se nan sachè medam yo ap fè poupou, se yon bagay ki ekstrèmman terib, yo pa gen yon kabann anndan selil medam yo pou yo kapab kouche nòmal. Anfèt, kondisyon kaseral la nan selil medam yo, se bagay ki ekstrèmman inimèn. Nou genyen yon sèten Dachelus, li menm ki mouri nan selil malad la. Misye te gen yon vomisman ki t ap ba l pwoblèm. E se swit ak vomisman, dyare a, pa rapò avèk move tretman li t ap sibi li menm anndan prizon sivil Gonayiv lan. Sa vin pwovoke yon maladi grav de vomisman, de dyare, paske l ap mal manje e li pa gen moun ankò ki pou kapab ede li. Jan lòt prizonye gen moun k ap pote manje ba yo, ebyen sa vin pèmèt ke li ap vomi, li vin ap dyare, ebyen kounye a ki vin pèmèt ke li mouri nan prizon an. Men malerezman pou li, nou te fè alèt la pou Leta ayisyen li menm te pran ka l an konsiderasyon, yo pa t fè sa, ebyen pa laswit li vin rann nanm ni anndan prizon sivil Gonayiv ke nou kondane. E sa fè nou mal anpil kòm moun k ap defann dwa moun pou nou ap asiste nan yon prizon sivil Gonayiv, ebyen ki se sit endepandans peyi an, e chèf lye depatman Latibonit pou moun ap mouri nan prizon pou move tretman. Selil malad la li genyen 16 moun ladan li, e genyen fè tibèkiloz, genyen ki gen maladi po, genyen ki gen gal, genyen k ap grate, genyen ki gen pye anfle. Anfèt, w ap gade, w ap wè yo, lè w ap gade, w ap wè gen youn ladan yo ki prèske kokobe pou jan sitiyasyon ye, genyen ki pa ka wè byen nan zye yo. Anfèt, y ap moute yon mòn pa do nan fason ke yo antase yo, e lè moun sa yo genyen divès tip de maladi sa yo, ta sipoze genyen yon tretman apwopriye pou chak moun pa rapò avèk tip de maladi ke l genyen. Medya dwa imen nan monitoring li te fè nan prizon sivil dè Gonayiv, nou te soumèt avèk otorite jidisyè yo yon lis de 25 moun ki anndan prizon an, ki fin pije pèn yo, ke yo te sipoze libere. Nou te pran le swen pou nou te kapab achemine lis lan bay komisè gouvènman an, nou te bay dwayen tribinal la tou, e nou te bay kèk jij denstriksyon, e lis lan nan sousi pou fasilite, enben, liberasyon moun sa yo. Malerezman, gen yon pakèt ladan yo, jiskaprezan, yo poko janm kapab libere yo. Yo te kòmanse libere de twa grenn ladan yo, men nou aprann nan dènye minit ke n ap pale la, ke gen yon pakèt ladan yo toujou jiskaprezan, ki gen 2 zan depi yo fin pije pèn yo, ki gen 1 an depi yo fin pije pèn yo, ki toujou rete anndan prizon sivil Gonayiv. Poukisa yo kenbe yo nou pa konnen, ki vrè motif lan? Lè nou t al jwenn komisè gouvènman an pou n te fè rechèch pou moun sa yo, yo ta di ke yo pa jwenn dispozitif de jijman ki te rann kont yo. Men sa, li pa sou kont moun nan. On moun ki nan prizon, kote yo fin kondane li, dispozitif de jijman pa depann de li menm. La kanmenm, se yon Leta, lè w nan yon peyi, fò gen achiv. Ebyen, nou swete ke komisè gouvènman li menm, li fè tout sa depann de li pou l pèmèt ke moun sa yo yo menm, ki fin pije pèn yo, ki sipoze libere, pa rete ankò pase on jou anplis nan prizon an. Sinon, se moun ki ap twouve yon sitiyasyon de sekestrasyon e yo kapab inisye dè aksyon tou kont Leta ayisyen e otorite jidisyè la li menm nan epòk la li menm ki pa fè travay li, li pral genyen pou l peye tèl konsekans ke de dwa. Lè w nan prizon, ou sipoze genyen moun ki pran fòmasyon pou kapab jere prizon. Malerezman, se polis administrativ la ke yo itilize pou kapab bay sekirite anndan prizon sivil de Gonayiv, on bagay li menm ki pa nòmal. Anfèt, nou pa genyen ajan APENA, nòmalman ki ta sipoze pran prizon an chaj. Alò, lè n ap mande kont poukisa nou pa gen ajan APENA, lè sa a, ajan APENA yo ap rann nou ke jan sa ye la a, li pa yon prizon, ke APENA pa t patisipe li menm nan konstriksyon prizon sa a, yo menm yo pa vle pran l an chaj. Sa fè wè se komisarya Toussaint Louverture de Gonaïves ki fè izaj de lapolis administrativ ki pa gen pyès fòmasyon an matyè de jesyon de prizon, enben pou sekirize prizon an. E an tèm defektif, se de twa grenn polisye w wè, yo pa plis ke 4. Men 4 polisye pa kapab sekirize yon prizon ki genyen plis ke 500 moun ladan l. Se yon bagay grav ke nou menm ke nou kondane. E nou swete ke otorite jidisyè yo e otorite o pli wo nivo de Leta a, yo va fè tou sa ki depann de yo pou pèmèt ke Gonayiv li menm, li soti nan sitiyasyon ke li ye a la. E si on jou ou gen prizonye sa yo ki leve kanpe, k ap fè bouyay, sitou yo pa ka manje byen, yo pa benyen, yo pa gen espas pou yo fè ti lwazi, eksetera, wi, lè sa a pral genyen gwo fristrasyon, e se sa ki te koz yon tantativ devazyon ki te fèt avan, paske polisye ki t ap jere prizon an, yo pa t gen fòmasyon apwopriye, epi yon polisye t al rale zam nan yon selil, epi vwala, prizonye yo te tou kenbe men polisye a, yo te pran zam nan, yo te kòmanse tire anndan prizon an, e se sa ki te pwovoke yon kadejak kolektif ki te fèt sou 11 fi, yo menm ki te enkasere nan prizon sivil de Gonayiv, sa gen plis ke 3 zan ke nou menm nou kondane, e n ap batay jiskaprezan pou nou evite yon fòm bagay konsa repwodui pa mank de fòmasyon pou polisye yo menm ki la k ap bay sekirite anndan prizon an. Swit avèk enfòmasyon ke nou te genyen pa rapò avèk abi seksyèl k ap fèt nan prizon sivil de Gonayiv, MEDHA Dwa Imen te dilijante yon ankèt nan sousi pou nou te kapab dekouvri laverite sou sa. E erezman, nou te jwenn de moun ki viktim yo menm nan pote manje bay moun yo genyen nan prizon sivil de Gonayiv, pou yo gen aksè, pou yo kapab wè moun yo a, e pèmèt moun yo gen nan prizon an jwenn yon tretman favorab pa rapò avèk lòt prizonye yo, yo te kouche yo. E nou menm, nou te sezi de yon bagay konsa. Lè n te parèt nan sèvis enfimri prizon an, nou te mande yo yon kesyon trè teknik, èske yo dispoze kapòt nan prizon an? E erezman, pèsonèl la te di nou konsa, wi, yo konn bay polisye kapòt souvan nan prizon an. Nou mande poukisa nou gen yon prizon, epi anndan prizon an pou gen distribisyon kapòt k ap fèt ladan l. Ebyen, sa te fè nou wè aklè, efektivman vre, gen abi seksyèl, anplis de moun nou gen ki viktim de sa. Nou pwofite mande komisè gouvènman an, li menm, pou l pran de desizyon fèm avèk sa, paske si moun nan gen moun nan prizon, moun nan soti lwen, pou li wè li, fòk gen moun li menm pou l ancheri ki pou fè l wè l, sa li inadmisib. E gen moun ki fè li avèk volonte yo, men gen moun sa te parèt trè veksan pou yo, yo te trè trè veksan. Lè m te di yo, poukisa pa pote plent? Yo di yo pa vle pote plent nan sousi pou moun yo gen nan prizon an pa sibi plis pèn, on dirè se otorite, si yo pote plent kont otorite yo ka viktim, eksetera. E sitou moun yo poko jije. E sa ki ankò grav anndan prizon sivil de Gonayiv, nou genyen yon detansyon prevantiv pwolonje, anraje, paske pifò moun nou genyen nan 500 moun ki nan prizon sivil de Gonayiv, nan plis ke 500, a nou prè de 300 e pik nan yo ki poko janm jwenn òdonans, swa pou y al jije o koreksyonèl, swa pou y al jije nan asiz kriminèl. Se yon bagay grav ke nou deplore yon lòt fwa ankò, e gen de jij yo menm ki gen gwo pwoblèm lè ke yo adrese avèk pakè pou pakè mennen moun ba yo nan kabinè denstriksyon, pakè li menm li pa kapab, e lapolis nan sitiyasyon ekstrèmman difisil tou paske pa gen machin ase nan komisarya Toussaint Louverture de Gonaïves, prèske tout machin polisye yo an pàn, men sa vin rann kesyon detantif pwolonje ke nou gen nan Gonayiv lan, li vin pi agrave sitiyasyon an.